Ann ale, rapid vit. Fanatik Barcelone, fanatik Real Madrid, rapid vit. M ap fè ti videyo sa, rapid vit, avan ke match la kòmanse. Ou menm ki se fanatik Barcelone, ki se fanatik Real Madrid, w ap ban m skò dirèk match sa a jounen jodi a. Skò dirèk match sa a. Sa vle di, skò dirèk la w ap di m konbyen match sa ap fini. Epi, apre sa ou menm, moun ki genyen an, l ap jwenn yon ti kado. M pa bezwen di w kisa l ye. Depi w genyen, epi ekri m sou paj sa, epi m ap di w ki kado w ap jwenn. Epi, avan tou, avan n ale, m ap ba w yon ti enfo ki tou piti. Sa vle di, nou gen Messi li menm ki fè yon gwo jès avèk koyekipye Ajantin yo. E pa koyekipye Paris Saint-Germain non, koyekipye Ajantin li yo. Misye fè kòmann 35 iPhone ki rekouvè an lò pou l fè jwè li yo kado ki te ede l pran koup di mond sa a nou konnen an. Sa ki vle di, se pa sèl misye ki te fè l non. Sa vle di Cristiano Ronaldo te fè l tou. Men pa Cristiano Ronaldo a se te yon mont li te achte ba chak jwè l ki te ede l pran koup d'Ewop yo. Ebyen Messi fè l li menm avèk yon iPhone. Misye depanse plis ke 120 000 ewo pou kado sa. Ann ale. Epi, iPhone sa mezanmi, men kòman iPhone nan ap fèt. iPhone nan ap fèt avèk non jwè yo nan do l epi avèk nimewo tout jwè. Sa vle di, se sa m te pase pou m vin di nou. Sa vle di, babay, a la pwochèn. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Sa vle di, si toutfwa ke ou jwenn skò match Real Madrid FC Barcelone nan ki gen pou jwe jounen jodi a la, epi ou mèt ekri m, w ap jwenn yon ti kado kareman. Men m pa ka di w kisa li ye. Avan n ale toujou, n ap ba w yon lòt ti enfo ankò ki tou piti. Nou gen pitit Ronaldinho a ki siyen nan FC Barcelone. Misye se ofisyèl, misye siyen nan FC Barcelone. Ok, avan n ale toujou, nou poko ale, n ap kanpe toujou. Nou gen Steven Gerrard ki li menm li tou prè la pou l ranplase Christophe Galtier nan ekip Paris Saint-Germain. Si toutfwa misye li menm li ta kite tèt ekip sa. Ok, m ale, sèt fwa si m ale, m p ap rete. Babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Babay, tchaw tchaw.